Bò bout lari a li ye ti mouchwa, pa cho non. Jodi a la e bwas li ye ti mouchwa. W ap fè m byen pase la. Bò bout lari a li ye ti mouchwa. Yo, Pipo, e misye. Zanmi on the beat. On the beat. Wow, Shiny Promo Music. Antouraj ou di m s on ti frekan. Nou sot nan klas sosyal diferan. E sa pa anpeche nou fè dife pran. Sitou lè w avè m m ap ouvè kò m tankou on ti pedan. E cheri ou fè m vin womantik. Ou fè m santi m byen, m pa ka ba w manti. Ou wè avè m ou pa gen avni, ou gentan ranplase m pa on lòt san w pa mande m avi. Yeah. Cheri ou s on fanm marye, mwen s on varye, se on nonm de vin gaye. Yeah. Mwen pa t vin pou m rete, toujou di fò m remèt chak fwa m prete. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm, yeah. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm. Mwen fin abitye, mwen toujou adikte, men se domaj ke nou p ap ka soude. Mwen s on fanm marye, mari m dwe respekte, se mwen sosyete a gen pou l kondane. Mwen ap kondane, mwen ap imilye. Yo p ap aksepte paske se fanm mwen ye. Ou konn jan sa ye, jan yo ka jije m. Tanpri ann kanpe, cheri, n pa kontinye. Non, nou pa ka ansanm, se vre ou nan san m. Nou ta vle n ansanm, men fòk nou pran san n. Se t on ti moman nou te dwe aksepte. Men misye, men sa k genyen? Men misye, kisa e bò bout lari an li ye? Bò bout lari a, sa k bò bout lari a? Ou pral wè sa k bò bout lari an? Kisa? Kisa? Ou pral wè sa w konn kisa m vle di, ti mouchwa. Ti mouchwa, depi w wè m fè sa w konn kisa m vle di, ti mouchwa. Oh! Pipo m ba w kalòt. Bò bout lari an li ye, pa Kiyès ki ban m kalòt la non? Talè w pral konn kiyès ki ba w kalòt la. Oh! Misye genlè gen bren lage Pipo. Bò bout lari an li ye, pa cho mawozo, gade la pou w ta vin trip sou mwen la, ti mouchwa. Pa cho ti mouchwa, vin trip sou mwen, vin di konsa bout baton bagay sa yo, men bò bout lari an, e bò bout lari an li ye. Pa cho ti mouchwa, m sekle tout bouda fake blòdè. A vin di men bò bout lari an li ye baton. Ta trip sou mawozo sa yo la. Sandra, depi bra m apwoche w, ou pa reponn mwen, poukisa? Poukisa w ap rele m nan? Lage men m mesye! Oh, ou gentan bliye kiyès ki anfas ou a la? Kiyès ki anfas mwen an? Ou bliye lè w te rele m nan telefòn ou t ap di m bagay sa yo, mwen di Sa se bagay ki pase, ok. Dayè lè m te renmen w nan ou pa t renmen m, ou te repouse m. Sandra, wè pou mawozo sa, m p ap ka kite, m p ap ka kite w pou mawozo sa non, fò m genyen w. Paske e pè m te pè annafè avè w lè m te fè gran kontwòl lan. Mwen renmen w anpil, Sandra. Ou renmen m anpil? Wi. Epi kiyès w ap trete mawozo a? E pa mari m nan? Se nèg ou gen k ap pase krèm sou li an? Non, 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 mari m pa pase krèm, cheri. Ah, ou pa pase krèm. Epi m renmen mari m. Dayè, lè m te renmen w lan ou pa t renmen m, oke? Ou te imilye m, ou te repouse m. Tande cheri, pa renmen m pa t renmen w. Èske lè w fèk rankontre yon gason ou ap ouvri kò w ba li? Waw, men sa se egzanp pou fi, men ou menm ou se gason, se de bagay ki diferan. Bon m pale avè w, jan gen gason k ap chache a, e konsa gen fi k ap chache nan lari a tou. C'était pas le cas. Bon bagay, wè kèlkeswa jan sa ye a, fò madanm mwen, e mwen pou m eseye marye w, paske m renmen w anpil. M gen mari wi. Ou gen mari? Wi m gen mari. E pa ti mawozo sa m t wè ki te nan restoran an. Ah, ou mèt di sa w vle, m renmen l. Ou wè misye, e krèm l ap pase sou li, paske l jan l pase krèm tou pou m ka renmen l. Li pap pase krèm ok. Epi wè nèg sa wap pale mal de li an, jan m te rive sou an m pa kache di w se mwen ki te rive sou li tou cheri. Li pat repouse m lè m te rive sou li an. Bon m pale avè w, gad figi nèg sa pou wè. Ou te wè te kwaze avè l kèlkeswa lè w te kwaze avè l lè w te di w renmen l l ap kouri livre kè l ba w paske gad misye byen pou wè, w ap wè figi l make 20 jen 4 avril. Kite l konsa jan w wè l la. Ou wè misye ta ouvè ti kò l nan ba bagay sa yo l t ap di m konsa l ap peye li peye mèt bwè toujou e mwen ki te peye bwè m. E paske misye zanmi m ye nan moman la m pa t vle twò aji. E poukisa w di m sa la menm? Poukisa? Paske mwen misye yon frekan li te ye, paske misye yon ti, ou wè yon ti chen tou sot gen nan men w. Ban m di w yon bagay. M pa t di w m te renmen w. Men pou sa, mawozo sa m te kite. Paske Poukisa w te repouse m ou menm? Paske m te fè kote m te pè rive kè m ba ou. Ah bon? Men lè m fin gade m kòmanse wè kiyès ou ye, mwen wè m ka fè yon vi ansanm avè w. Ti mawozo sa, ou wè si pa ou wè si pa yon mouri ki te byen pou ou, misye dèyè yo l vini men m pa bezwen sa, se paske m renmen w ki fè. Mari m pa konsa, ok. Mari w pa konsa. Mari m pa konsa. Epi pa pale mal de mari m pou mwen silvouplè ok, si bezwen m byen ansanm avè w. E pa pale mal. Èske w pa gen krèm anndan lakay ou a? Gad pou wè si pou krèm ou pa si krèm ou pa konn manke. Bon. Ou konn sa k pase? Kit li pase krèm, kit li pa pase krèm, mari. m. Ban m pale avè w kounya. Ou konn sa k ap pase? Se de chwa. Swa w renmen avè m, swa w renmen avè m oubyen misye pa nan mòd sa ankò. Misye, swa misye pa nan mòd la ankò. Paske m ka fè tèt misye. Kisa? Oh, mwen renmen w ap fè, mwen renmen w ap bay, w ap pran ti mawozo konsa. Kisa? Tale, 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 tale. Ou wè sa w di an? Bliye l. Bliye l. Paske w ap pran kochon. Ou wè garanti m ba ou, mwen ap fè tèt misye, ou menm sou di sa m ap fè tèt ou. Paske mwen renmen w, e m p ap kite w ale pou kèlkeswa nèg li ye a. Non, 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 non. On ti mawozo konsa, on nèg k ap douko, k ap pase djanm, e nèg sa yo pou renmen. Fè tèt li? Wi, m ap fè tèt misye. W ap fè tèt mwen tou? Depi w al pale a misye, bon, m di m ap fè tèt misye. Ou mèt fè misye kòmanse, m ap fè misye bay vil la, paske m pa ka, misye pa ka fanm mwen l bezwen pran. Li twò ta pou ou. Li pa janm twò ta. Epi pa swiv mwen, pa swiv mwen ankò, ok? Pa swiv mwen. M pral marye, pa swiv mwen. Bon, men, m prè pou m kraze maryaj sa non. M ale, pa swiv mwen, mesye. Yo, sa k gen la baz? Yo, frè. Ah, ou konn tout bagay, men. Fè sa m te di w la, men. Ah, mwen bagay yo, wi, men. Se li k souke ti mouchwa. M pran yon souflèt, m pa wè kiyès ki ban mwen. M te gentan di w pa kouri sou misye mal. Si m te konnen m pa t al sou misye. Ah, m te gentan esplike w, m te gentan esplike w, m di w konsa misye annik rankontre avè m, men. Annik souke mouchwa sou men l fè m dòmi nan lari a, m pèdi konesans. Yo, ou konn sa k pi bèl la? M fin pran, ti mouchwa fin ban m souflèt la, m fè jounen ap dòmi, baz. Ah, li te fè m dòmi tou, wi, men. Yo. Ann pale kounya. Sa n ap fè pou misye? M pa pral dèyè misye non, m pè misye kounya men. Pa pè misye men. Ti kalòt la, yon ti kalòt ou pran men. Fò n remèt tout bagay nèt. Pa gen ti kalòt a gwo kalòt non men. Sa vle di n ap pèdi bagay yo? Oh, nou mèt pèdi yo papa. Ah, pa gen bagay sa. Ale frè. Pa gen bagay sa. Ou pa gason ap pè gason men. Misye te fè ti mouchwa fout mwen yon souflèt. Kounya la yon machin li pral fè pase sou mwen pou m mouri. Pa gen bagay sa. Kounya wè, m pral fè yon fason la. Pou n fè yon kò. Pou n rive sou misye, pou n ka pran ti mouchwa pou n al brase. Ah, monchè, m pa gen, m pa pran konsèy sa. E move konsèy w ap ban m, frè. Se konsèy, pa bay sa menm. M ale, frè, ale pou kont ou, al mouri pou kont ou. Ale. Yeah. Sa gen menm. One Play Records, baby. Fanatik Jimix, men mixtape la. Alelouya! Ou ta renmen konn reyalite Jimix? Men ni. Tande reyalite Jimix. Leve boutèy nou anlè! Jimix! Blood clot under here! Tout peyi a, watch ya! Oh Bondye, gad yon DJ. NG Mix, pale m de ou, kote w soti? Depi wè m fè sa w konn kisa m vle di ti mouchwa bon bout lari an l ye. Ti mouchwa jodi an la e bras li ye pa gen cho non bon bout lari an l ye telefòn tout bagay nèt bous nan pòch bon bout lari an pou mete yo ti mouchwa. Gad yon tenten mesye ti mouchwa. Blòdè sou sa k ap vin la konbyen kòb Li gen 2000 goud ak yon telefòn sou li. M pral brase misye ti mouchwa papa. Yo, e ou pa wè frè. Oh, ka bay gran jo la fò, bay zanmi. M pa toujou kote w ye, m ap konnen a bon se li ki merite plas, pa vre? Mwen menm mwen pa merite plas. A bon, zanmi m pa E ou menm fanm pa di pou kite nèg mwen an repo, pa W ap fè kòlè pou sa, w ap mouri, w ap kite mari an, yon lòt fanm ap pran l. Kot telefòn mwen? Oh! Sa m wè la? Oh oh! M pa ta kwè sa non. Oh oh oh! Kilè jèn ti blòdè ki te frape ansanm avè m nan wout sa li? M pa. Misye annik frape ansanm avè m, m pa. Oh oh! Hey, m mele. Ah, m ap jwenn a misye kanmenm wi papa. Oh oh! Cheri, relax. Sa rive lakay ou. E nan biwo ye la, cheri. M gon kliyan, cheri. Cheri. Madam, se nan biwo w ye la. Bay mesye a lè pou l sèvi nou. Gen kont tan. M pa mete mari nan men moun non cheri. Mari m pou mwen, sa dam sa ap di m la? Si w pa ka tann, vo mye w ale. Klik, klik, yo. 48 pa ankò, wi, cheri. Kolabo Records. Ou konn sa m ap bwè la? Va o sèks. Boutèy anlè, boutèy anlè, boutèy anlè, boutèy anlè. Oh oh! Ban m di w yon bagay, poukisa w pran m pou yon ti chòtapil? Kot kòb kay la? Cheri, sa m la, cheri? Kot kòb kay la? Bon, e mwen t vin, m vin salye w pa m di m bonswa. Ki pawòl salitasyon w ap pale la? E la kò m sot la, wi. La kay mwen sòti, ou te pot kòb kay la mwen? Pandan m ap pase m wè la m toujou bon pou m al labèl avè w cheri, sa fè mal. Ou gen chans. Bon ou konnen mwen renmen bagay sa. Sa m pa wè pou ou la? Ah cheri, pa fè sa boo, ou konn sa rekonèt. Ou konn m pa renmen monchè. Pa fè sa. E m konnen ou renmen. Ann ale cheri, ann al dòmi, ann al dòmi. Ou wè m fè sa w konn kisa m vle di bon bout lari an liye ti mouchwa pa gen cho non telefòn tout bagay nèt nan pòch bon bout lari an liye ti mouchwa. Gade yon tenten mesye ti mouchwa blòdè e sou sa kap vin la konye kòb ou gen sou ah tout kòb sa m pral brase misye papa. An se ki l frape moun konsa? Se tèt ou cho menm, ou ye tèt ou, tèt ou cho menm. Kolangwèt mesye silvouplè bèl madam fèm kado ti kal manje non silvouplè Letènèl va vou benit ah ay cho epou janm grangou la. Oh ou pap mande? Oh wi m pe mande pitit fi mwen paske m pe mouri grangou si m pa pe mande m pe mouri grangou wi. E pa ou fèk mande aprè a li te di m te mande pou te di m pa te mande. Wi se mwen k tap mande lwa ou pa vle m mande nan konson lwa bon lwa ou pap banm on doula lwa ou pap janm banm manje m pe mouri grangou m pe mande. Peu importe pa dwe mande paske lwa yo pa vle mande paske ou fèk mande. Madam mete manje pou nou fè manje pou nou. Wa va manje pou nou manje ade. Wa mèsi anpil wi pitit fi mwen. Eh mwen menm manje tout manje yo nèt wi madam mete diri kole mayi moulen kole sòs pwa kole ansanm mete graten nan manje a tou wi se pa mande m pe mande w non ti kay sòs pwa sa w pe mete lè fini louch la twò piti mete gwo gwo kiyè di mete graten mete graten nan diri a mete graten nan mayi moulen an tou mèsi anpil wi pitit fi mwen. Banm yap banm. Ou te wèm sanble a moun kap mande ou di banm yap banm nan ou wèm tap mande. Pa janm mande moun non mwen menm. Mete manje a e nan brate manje a. Mèsi anpil wi, mèsi anpil wi pitit fi mwen. Ok, pa gen pwoblèm papi. Pa fè sa ankò non papi. Toutotan lwa yo pa banm manje m pe manje. Bonsoir jeune homme. Bonsoir demoiselle. Silvouplè fè m kado 10 goud pou m te ka pran machin m al lakay mwen. 10 goud sèlman ou bezwen? Wi, 10 goud. Pa gen pwoblèm cheri. Talè. Talè cheri. Kyèt, genlè E pa misye yon awousa li ye menm. Nèg la ni frape m genlè woy shit. Demwazèl eskize cheri, yon nèg ki frape m, li genlè pran tout sa, li bwote tout sa sou mwen nèg, misye a yon mouchwa nan men l, li ret nan yon lari lap frape moun. Demwazèl eskize m pa gen non cheri. Misye pran tout sa sou mwen demwazèl. Byen dakò, pa gen pwoblèm. Bon ok, bon eskize anpil cheri. Kyèt misye ap jwenn avèm oh gad yon wont misye fèm pran oh misye ap jwenn avèm bèl demwazèl konsa menn mande w 10 goud ou pa ka ba li shit. Mawozo sa yo depi yo pa gen lajan yo toujou ap panse may oh awousa te gentan fouye yo. Oh oh dam sa son moun fou li menm. Lè se pa yon gason se yon fanm, jodi a m sou menm paske telefòn mwen nan menm. Ma fò pèm, pèm, ma fò kanpe an lach, ma fò pèm, pèm, ma fò kanpe an lach. Ou gen 2 mwa m pa wè se Ou gen 2 mwa w pa wè m ou pral ban mwen jodi an. W ap konn jòj. Ke m pral ba ou, mwen kote l ye m pral ba ou. Se bò baton la w ap ban mwen. Konn kote l ye. W ap ban mwen an al mennen m an ale mache. An al ban mwen. Ou pa lakay li, m al lakay li m pa jwenn. Kèlkeswa pwoblèm ki devan, Letènèl pi gran pase yo. Si li te fann lanmè wouj la, li ka fè l tou. Ouh, maladi sa ka pwonje w la. Manke m anpil wi manmi. Oh, ni mwen menm tou wi cheri. Ou sire sa? Wi. Epi ou bon ou ta fè tout tan sa la, ou pa menm fè yon pase wè m. Oh, m pa pase wè w, sa di m pa pase wè w. Kòman m fè pou w la? Non, ou pase wè m jodi a la. M pa t di w sa, m pa t di w t ap vin la menm. Ah bon, men talè, moun ki bò ye menm? Fanm Latibonit? Fanm Latibonit. Ayayay, se sa k fè w pran m pou ye a? Wi, m te di w sa. Sa fè sa m renmen avè w la wi. Sa m renmen avè w la, ou se fanm vanyan. Talè manmi, m gon ti pipi k kenbe m la, m pral fè ti pipi. Men cheri, pipi nan bouch mwen. Oh manmi, nan bouch mwen. Sa pa wè non. Oh, Sena, Sena, m pale w. Cheri, m ap rele w tande, m ap rele w talè. Yo, m te bezwen fè. Zanmi m, zanmi m, sa ki ye menm? Yo, wè m ko fè, w ap panse se ou ye non bòs. Oh, sa k pase? Lè avan yè, pandan w nan ba avè m, w ap pale avè m, w a ti fanm, w ap di sa ou peye byè pou mwen. Yo, wè m se ou bòs. Pa fè m sa ankò frè. Ki pwoblèm ki gen nan sa menn? E mennaj mwen monchè menn. Pa bay sa, pa bay sa bòs. De yon frè m sa ou peye byè pou mwen, pa fè m bagay sa monchè. M pa ka peye yon byè pou ou men zanmi m, zanmi m, mennaj. Ou ka peye yon byè pou mwen, de yon frè m ap di sa. Men fiyanse men zanmi w men li ka zanmi w men sa k pase menm? Yo, monchè fò m kraze w, m ka file 4 mil. Mesye, humm, nèg la nan menm wi, m sezi. M te di m ap pran nèg sa. Humm, eh nèg la vin nan menm vre. Eh, gade yon pwoblèm. M pran nèg la wi. Humm. M pa soti Latibonit pou granmesi. Humm. Manman penbèch la, m ap fè l kite nèg mwen nan mitan. Wè si l pa mouri la konnen son bon ti pa bon li ye vre. 3 kout kouto sa yo m sot bal la wè si l pa mouri konnen son ti pa bon li ye. Oh Mimich sa w sot fè anndan la apa w gen kouto nan men w Mimich. Enhen sa m sot kote m soti la al gade pou wè al gade pou wè al gade pou wè. Oh Meni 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 m pa di w sa m pa di w se li se li se sot tiye Meni men kounya Meni gade sa m pral fè kounya la Lisyèn Lisyèn m pa di w li poko fin mouri mezanmi kounya sa m pral fè la mezanmi yon anbilans pou m tcheke la pou m wè m pa konprann sa k pase konsa la m pa konprann tifi sa menm non men sa k pase la menm li gon fwa li voye m pa konprann li m oblije rele yon anbilans la pou vin pran l kounya la m pa konprann. Yo, lapolis, lapolis, lapolis. Oh, apa yon mesye wè m li kouri? Kiyès sa? Kiyès ki wè m ki kouri la? Sa w gen la menn? Lapolis menn. Epa lapolis se monchè, manzè mwen fè m kouri. Ah monchè, w anraje menn, manzè wè w kouri menn. Yo, si manzè wè m la l tap touye m papa. Ah monchè, m panse lapolis menn, m pè menn. Yo, men sa fè sa fè m nan avè m, si monchè menn, oh. Ou manke arete kè m monchè. Mwen m fè la m bouke la menn. Èske w sonje dam ou te wè m t ap fè diskisyon nan plaj la? W sonje dam sa? M sonje l wi. Se lè m t ap pale ansanm avè l, lè m te di w pa dwe kenbe mesye a konsa. Sa l genyen? Enben, ou wè lè moun, lè fanm pa respekte nèg moun, enben se sa k pou rive l. M sot pase l 3 kout kouto la. Ou wè si l pa mouri, Bondye k sove l. Men, ou touye l? M pa konn si l mouri, m pa konn si l mouri, m pa konn si l lopital, m pa konnen. M sot pase l 3 kout kouto. Fè l respekte nèg moun. Ou fè m sezi wi, ou gen kè ou touye manzè? Enben pitit, Se pase m te pase di w sa wi. Enben antouka, m ale. M pa rayi sa w fè a paske yo pa bon twòp. Yo pa bon. Ah, pou aksyon sa manzè di m li fè la, li sot fè a, li pa piti. E piti l piti, men li pa piti vre non. E kout li kout. Kisa? M sezi. Ou wè sa k te pase la, ou wè madanm ou te kenbe m nan kòlèt akoz de ou menm. Ban m di w yon bagay, fi sa tèlman gen grenn nan mouda l. Kon lòt demwazèl m t ap pale avè l, demwazèl la anndan, m annik fè yon vire m al pipi. Tounen m tounen m wè fi a anndan ap sot anndan avèk yon kouto nan men l. Li bay ti la 3 kout kouto wi. Anben fi sa gen grenn tande. Ah sa pa grenn sèlman. Bon si m pa kouri lopital ansanm avèk ti pitit la. L al mouri. Men soufri ti pitit la ap soufri la. Fò banm lajan m nan pase mwen menm. Ou pa fè menm jan a demwazèl la pou ta vin banm 4 kout kouto tou mwen menm. Ah li pa ka fè w sa paske m pa menm kwè li sou menm li lage pye l lontan. M lage lapolis dèyè l. Ou lage lapolis dèyè l? Wi m lage lapolis dèyè l. Fò banm lajan m nan wi. Non ou okipe w ap touche. Ou mèt poze w ap touche. E wè m di w ap touche w ap touche. Bonswa madam. Mwen trè byen e ou menm? M te pase kote w pou afè kòb kay lan pou m te ba ou, m poko janm ka ba ou l. Ou konnen m pran anpil reta pou kòb kay lan, m poko ka peye w li. Paske nèg lan ap vire m, l ap tounen, m te di l plede ban m pawòl. Bon, pasyans, fon ti tann. Ou konnen moun sa yo, lòske yo soti lòt bò, y al wè fanmi yo, e sesi, yo pa ka mache avèk de men vid. Ou konnen, li ka gen lòt ti aktivite l ap antreprann, tou sa. M konnen, men depi l antre, l te sipoze ban mwen l pou m peye w kay la, l te gentan konn sa. Li te di m depi l antre l ap ban mwen l. Li pa janm ban m kòb kay la. Ebyen m ap tann ou wi. Epi nèg la gen yon bèl non ankò, yon pitit Sena. Sena? Senatus li rele. Sena, Senatus. Ou rekonèt li? Non, non. Ah, ebyen ok. Depi m jwenn kòb kay lan, m ap pote l pou ou. M ap rele w, m konn nimewo w. Epi pa gen pwoblèm non. Bye bye. M te kontan wè w wi. Ok. Bon bout lari an liye ti mouchwa. Jodi an bagay brase, bagay cho non, tout bagay nèt, telefòn, tout bagay nèt nan pòch bon bout lari an l dwe ye ti mouchwa. Oh oh! Gade yon Lady Esra k ap vini ti mouchwa. Lady Esra k ap vini la, konbyen kòb ki gen sou li? Oh oh! Tout kòb sa, m pral brase manzè papa. M pral brase manzè papa. Granm maten sa la m ap pase w vin frape m. Sa k pase w pa wè? Cheri. Cheri. On sèl senatus m konnen se zanmi m nan. Wi, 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 zanmi w lan ou te prezante m nan, pa vre? Wi, sa k te nan ba. Men, sa k pase? M pa kwè l s on dyaspora, ou pa t di m sa non. M pa t janm konnen l dyaspora non mwen menm. Men madam nan di m senatus dyaspora, mwen m pa t janm konnen l dyaspora. Senatus se jis yon zanmi m gen. Kòman ou pa konnen l se dyaspora? Wi, m avè l lontan, m pa konnen l dyaspora. Piga n ap atann, piga nou atann nou pral vann kay la, madam nan pran nou fo dyaspora non cheri. Men n ap vann yon lòt moun li, men èske w panse zanmi w lan s on moun konsa? Bon, èske w panse l ka bay gwosè manti sa? Nan tan sa w pa plede pou moun, m pa konn kè l. Bon, sa ka rive. Kapab tou s on lòt senatus, se pa pa m non chè. Ou kwè ou menm tou ou pa gen manti w ap ban mwen tou paske se zanmi w. Ou kwè sa bon. Tout bagay veridik. Oh. Se pa m pa wè kòb la te nan pòch mwen an. Ah. E pa lè mesye a te frape m nan. E pa se yon awousa l te ye. Apa m pa wè kòb la nan pòch mwen. Wouyy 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 li fèm mal wi menn oh peze l konsa. Oh li prèske depanse bon lap fèm mal. Men fò w bwè medikaman yo cheri paske lè w fin geri la fòk e pou l wè e pou l wè nou e pou l wè nou. Men pou l wè nou menm. E ou menm fanm sa, pou sa m fè w ou toujou kole nan bouda mari m toujou. Sa k pase w la la Mimi? Men ou menm ou pa monchè pa sanwont, sa m fè w la l pa sifi? Sa k pase w? Kòman mwen sa k pase m la? E ou gen chans wi paske w sou Tewodò. Si w pa t sou Tewodò m t ap fin touye w nèt la jodi. Anben fwa sa Mimi dezyèm tou a se mwen k ap pran l tande. A bon? Mwen k ap pran dezyèm tou a. A bon? Ou k ap pran l? Wi, se mwen k ap pran l. Nou gen pou n wè sa. Anben se mwen k ap pran l. N ap wè sa. Anben se mwen k ap pran l tande. Bèl Afrikèn. Sandra pitit. Sa k gen la Mimi? Mwen la. Ban m di w, m bay Lisyèn 3 kout kouto. Kisa? E si w konn kibò m ba l 3 kout kouto a, kay Tewodò. Poukisa w fè sa? A pa se yon mechan w te ye? Ou menm ki te aksyonè konsa? Ou menm ki mechan konsa? Non, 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 m pa t janm panse sa pou ou. Gade Sandra k ap di moun mechant aksyonè. Ou bliye si w t al kay ougan pou w te manje fay la? Wi, paske m te vin rakonte w afè m ki fè w ka wè m te manje fay la. E m ap di w yon ti bagay, m t al kay ougan pou m manje fayi la, e si m jwenn pou m remanje l, m ap remanje l met sou li ankò. Ah bon? E nèg ou an menm, li pa konnen si se yon malfektè w ye? Kiyès ki pral di l sa? Pa gen verite k pa devwale non. E li konnen, li pa konnen, l ap toujou rete la. Ou wè nèg sa, li pa ka kite m. Ou menm tou, fò w aranje pye w tou wi, paske lapolis ka dèyè w la pandan m ap pale ansanm avè w lan la. M pa bay lapolis regle anyen pou mwen non. Ebyen ret tann pou wè cheri. Sa m fè a m fè l nèt. Zanmi on the beat. On the beat. Antouraj ou di m s on ti frekan. Nou sot nan klas sosyal diferan. Sa pa anpeche nou fè dife pran. Sitou lè w avè m m ap ouvè kò m tankou on ti pedan. Cheri ou fè m vin womantik. Ou fè m santi m byen m pa ka ba w manti. Ou wè avè m ou pa gen avni ou gentan ranplase m pa on lòt san w pa mande m avi. Cheri ou s on fanm marye, mwen s on varye, se one nan m te fin gaye. Yeah, mwen pa t vin pou m rete, toujou di fò m remèt chak fwa m prete. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm, yeah. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Cheri n pa ka ansanm. Mwen fin abitye, mwen te jwenn madikte, men se domaj ke nou pap ka soude. Mwen s on fanm marye, mari m dwe respekte, se mwen sosyete.